Hello guys, kòman nou ye? Se Fred ki ansanm avè nou. Mwen vin fè ti videyo sa pou m di nou, ou pa bezwen gen anpil lajan oubyen ou pa bezwen gen lisans real estate pou envesti nan real estate. So, youn nan fason ou kapab envesti nan real estate, ou kapab achte sa yo rele tax deed lan. So, kijan ou kapab fè? Oubyen kisa tax deed lan ye? So, gen anpil kay, moun yo fin peye kay yo cash, oubyen kay lan yon kay ki abandone, oubyen moun nan li fin achte kay lan epi li pa la, li kite zòn nan epi li abandone kay lan l al nan lòt peyi oubyen kèlkonk. Epi sa w tande an, kay lan rete chita la, yo pa peye tax sou kay lan. But pou Florida, m konnen chak state diferan, but pou Florida ou sipoze peye tax sou kay ou chak premye jen. So, depi premye jen rive, ou sipoze peye tax sou kay lan. Lè se yon kay ki abandone, oubyen yon kay mèt la fè neglijan, li pa peye tax sou li, epi aprè 2 zan, yo voye tax deed lan nan collection. So, lè yo voye l nan collection, kisa city an fè? City an pran tax deed sa, li mete l nan auction. So, pandan li mete l nan auction, yo mete l nan auction avèk ou menm si w achte l, y ap ba w yon pousantaj. So, otomatikman, tax deed sa w achte l, yo tou mete yon lien sou kay sa, kote ke nenpòt lè y ap vann kay lan, premye kòb y ap retire, se kòb pa w lan y ap retire, epi y ap ba w li avèk yon enterè. Enterè an ka 18%, enterè an ka 15%, enterè an ka 12%, sa pral depann de jan w achte l lan, lè, paske yo pral mete l nan auction, se bid y ap bid pou enterè. So, lè ou menm, ou gen kòb, ou gen tax deed sa nan men w, li pa ba w opsyon la pou di ou gen kay lan, ou achte yon kay avèk tax deed lan, but li ba w some sort of right on the house, kote ke nenpòt lè yo arive ap vann kay sa, ou menm, fò yo koupe pati pa w lan, plis enterè ke y ap ba w sou kòb ou dwe an. So, fè yon ti rechèch sou sa. M te ka fè videyo an pi long paske gen anpil enfòmasyon m te ka pataje ansanm avè nou, but m pa fè videyo an long paske fò nou fè rechèch pa nou tou. But again, guys, youn, poukisa m di nou sa? Because I'm doing it, ok? So, m gen nenpòt 10 kay mwen achte tax deed yo. So, kote ke nan 2, 3 an, 4 an, oubyen nenpòt lè y ap vann kay sa, mwen menm m ap fè pwofi m ladan l. M ap fè enterè m ladan l. So, anvan ou al kouri al achte yon kay, make sure ke ou gade kay lan byen pou wè si se yon kay ki vo ke ou depanse kòb ladan l. Paske adrès kay la ap la, adrès property ap la, paske gen anpil nan kay yo ki konn domaje, pafwa ki konn kraze, li pa vo lapenn pou w al envesti nan kay sa. But si w wè kay lan se yon kay ki byen ranje, ki nòmal, se ke mèt la fè neglijans epi ou parèt nan auction epi ou jwenn chans ou jwenn kay sa, ou achte l. So, pou plis enfòmasyon, ale nan county website kote ou ye an, si state ou an gen tax deed, and then w ap kapab wè kijan w kapab kòmanse envesti lajan nan real estate san w pa bezwen gen milyon dola oubyen ou pa bezwen gen yon lisans real estate. Thank you guys, n ap pale. Ciao.